sa, man. Pa bon. Tchè. Difòkè, Difòkè, Difòkè! Sa k gen la menm? Yo, m gen kesyon pou ou menm. Ah, m la menm. Yo, wè la, m pa vin mwen, m gen kesyon pou ou menm. Yo, m grangou tou menm. Sòti m la! Ou ki bay grangou sa menm? Mwen pa pran menm. M gen kesyon pou ou menm. Ou te mèt pale. Wi, wi, wi. Wi. E, si tankou w ap mache, ou grangou. Epi, ou konnen, lè w sot lakay ou pa pran anyen, ba, menm yon ti kafe ou nwa, ou grangou. Epi, pandan w ap mache, ou wè yon jaden kann. Ou gade bèl kann nan jaden an, menm, ou gade bèl kann, byen, byen, epi, ou pa konn mèt a jaden an. Kyèt! Sa fèk vini. Ou konprann? Epi ou pa nan jaden an. Sòti m la! Ou koupe yon kann. Epi, men ou k ap manje kann, w ap byen pase, ba, ou wè sa w fin bon. Epi, men mèt a jaden ba ou. Epi, men mèt a jaden, jan a di mèt a jaden te anba jaden an. Ou pa t konnen si li te la. Epi, pandan w fin kase kann, w ap manje kann. Epi, men li pran w, epi vin kwaze ansanm avè w. So, li kòlte w, epi l ap pale ansanm avè w. Li mande w sa w vin fè nan jaden an. Kann sa, èske se ou ki te plante, èske se pou manman w ye, èske se pou papa w ye? Epi, li rale kou li nan, li retire zòrèy dwat ou. Poutèt kann non, poutèt grenn kann non pou manje a, wi. Sèke m grangou. E, epi, m pa ti gwo bout kann, m pa mal nan sa tou non. Ya. M pa ti gwo bout kann, ou pa bezwen konn mèt la, ou pran ou kase. M rantre nan jaden, m manje yon kann. Ou kase yon kann. M pa mal nan sa tou vre non. Epi, m rantre nan jaden, m ap manje kann. Pou vant an plen, epi lè m gade moun nèg kòlte m. Mèt a jaden. Mèt a jaden an kòlte m. Kòlte w, ou koupe zòrèy dwat ou, ou koupe tout non pran. An ou menm, kisa w t ap fè? A monchè. Kisa w t ap fè? A, si pa fè moun pou mwen menm, m bon nèt. Poukisa? Nenpòt fason nèg, m ap fè retire lòt zòrèy la demen maten m tounen ankò pi rèd. Se grav, ou fini wi. E de chantè pale. Pa lòs ki gen isi.